Zanmi m, kijan w ye? Se host ou, James Celesca, nan Vue sur Haïti ki rantre lakay ou. E jodi a se 2 janvye, donk nou pwofite jounen sa pou nou vin salye w, pou nou vin di w bòn fèt de lendepandans, bòn erez ane 2023, bòn fèt dèzayè. E jounen jodi a se yon jounen ki reflektiv, m ta ka di, pou tout Ayisyen, kèlkeswa kote w ye. E nou ap pwofite salye tout kominote dyasporik yo ki nan Amerik di Nò, Ewòp, Lazi, Amerik Latin, Amerik Santral, Karayib e Afrik. N ap di yo yon gwo kout chapo pou ou. E n ap pwofite pou n di tou, bonjou Ayiti. E nou swete ke ane sa a, li va ane ke nou va kòmanse derasinen chenn lawont, chenn rayisman, e nou va kòmanse anbrase lanmou, e nou va kòmanse anbrase devlòpman, e nou va kòmanse dirije nou vè pa sa a pou nou jwenn yon solisyon pou yon Ayiti, Ayiti ke nou reve a, yon Ayiti ki pwospè, yon Ayiti ki lib, yon Ayiti ki endepandan. Konpatriyòt mwen yo, se yon plezi ankò, se host ou, James Celesca, nan Vue sur Haïti. E bòn jounen, bòn ane, a yon lòt solèy.